Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade emisyon sa Loudan Paul Todos. Si se pou la premye fwa wap gade emisyon sa, e si se pou la premye fwa tou emisyon sa antre lakay ou, non pa m se Robenson Monsignac, an biyoloji an medikal. Jodi a, nou vrèman kontan difèt ke nou pral pale w de yon parazit. Semèn pase a, emisyon an li te pale de maladi malarya. M pa konnen ou menm si ou te gade l, paske maladi malarya li tiye anpil moun. Li ap enpòtan pou kapab la gade videyo sa. L ap vrèman enpòtan pou ou, paske m konnen ke sante w li se paspò w. M konnen sa. M konnen ke ou bay sante w anpil enpòtans. Al gade videyo sa. Jodi an nou pral pale w de yon parazit, yon parazit ki vrèman enpòtan. Nou mande w pou kapab lan rete atantif, pou kapab lan tande tout sa ke nou pral di w konsènan parazit sa. Emisyon Salut Paul Todo sa se yon emisyon ki fèt an chak semèn ansanm avèk an Robenson Monsignac. Emisyon Salut Paul Todo sa li pa la pou l fè kè w sote, okontrè li la pou l kapab ede w jere sante w. Emisyon Salut Paul Todo sa li ap fè w konnen tout senptom yon maladi genyen. Dekwa si ou malad pou kapab lan pa neglije pou w ale lopital pou kapab lan jwenn sante. Paske sante w se paspò frè m. Nou retounen ankò yn fwa pou dezyèm pati emisyon Salut dans Paul Todo sa. Nou vrèman remèsye w di fèt ke ou itilize sajès ou, konpreyansyon w pou kapab lan tann nou, pou nou kapab pale w de parazit sa ki rele Toxoplasma. Toxoplasma se yon espès de parazit entraselilè ki transmèt antre moun e animal domestik. Pami animal domestik sa yo, nou gen chat patikilyèman, ke li menm parazit sa li menm li toujou ap viv anndan l. Nou wè ke lan peyi nou ki se Ayiti, chak 24 desanm ke Ayisyen toujou kwit sa yo rele chat la. Ebyen, m pa di moun pa manje chat e videyo a pa pale de sa ke moun pa manje chat. Men, on sèl bagay, lòske w ap manje bèt sa, l ap enpòtan pou kapab fè yon dyagnostik pou li, pou wè ke si l pa enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele toxoplasma. Lòske yon moun enfekte pa parazit sa ki rele toxoplasma, ebyen li ba li yon enfeksyon ki rele toxoplasmos. Ok. Sa vle di enfeksyon sa lòske yon chat li menm li genyen l, ebyen li pa tèlman domine chat la, li pa tèlman fatige l, ebyen lòske yon moun li menm li enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele toxoplasma, ebyen li tèlman fatige moun sa, moun sa li menm li gen dwa menm panse ke li genyen yon lòt maladi. E tandike se parazit sa ki ap fatige l anpil ki rele toxoplasma. Kòman yon moun li menm li kapab lan kontamine pa parazit sa ki rele toxoplasma? Nou wè ke le pli souvan moun yo, yo toujou renmen chat. Ok? E timoun toujou renmen jwe ansanm avèk chat. Ok? E granmoun osi tou, e sitou fi ansent yo tou, yo toujou renmen jwe ansanm avèk chat. Men, w ap gade lan mouchtach chat la, ebyen se la ke parazit lan li menm li toujou ye. Ok? M ap pale w pou chat an ki enfekte ansanm avèk an parazit sa ki rele toxoplasma. Si l pa lan mouchtach chat la, ok, li gen dwa andedan chat la. Lòske li andedan chat la, ebyen, li vin ba chat la yon enfeksyon ki debòde. Ebyen, lòske l vin ba l enfeksyon ki debòde a, ebyen, parazit sa li toutan lan saliv chat la. Lòske timoun nan oubyen granmoun nan, y ap jwe ansanm avèk chat la, y ap bo li, ebyen yo gen tout chans pou yo kapab enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele toxoplasma. Toxoplasma se yon parazit ki ap fè ravaj dan lemond antye. Pa egzanp, lan peyi Grand Bretay, ebyen gen afè de 30 pousan popilasyon li menm ki enfekte ansanm avèk parazit sa. N ap pran tou peyi Lafrik tou, Afrik di Sid, eskize m, ebyen, gen yon afè de 60 pousan popilasyon li menm ki enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele toxoplasma. Ok. E gen yon bagay tou. Le pli souvan tou, e lòske yon fi ansent, li menm, li enfekte ansanm avèk an parazit sa, li fasil pou l kapab fè l fè avòtman. E m ap di nou tou, se pa sèl chat ki genyen, ki konn genyen sa yo rele parazit toxoplasma a, gen lòt bèt tou ki genyen e parazit sa. Lan fen videyo a, ebyen, m pral kapab lan site pou ou 2 animal ki genyen, ki konn enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele Toxoplasma. Nan peyi Lafrans, selon yon ajans fransè de sekirite sanitè dè aliman ki rele AFSSA, ebyen ki pibliye e lan ane 2005, kote genyen yon afè de 200 ansanm avèk 300 000, ok, moun ki enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele Toxoplasma. E ansanm avèk tou lan peyi Etazini tou gen yon afè de 6000 fanm ansent ki enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele Toxoplasma. Pou moutre w ke parazit sa se yon parazit ki pwopaje dan le mond antye. Men parazit sa li menm li genyen klima li pou li kapab e distribiye tou. Nou kapab di w tou parazit sa li menm li e se pa sèlman chat ki kapab la enfekte ansanm avèk parazit sa ki rele toxoplasma a. Genyen mouton tou ki kapab la enfekte, genyen kochon tou ki kapab la enfekte, genyen fwi tou ki kapab la enfekte, legim yo tou kapab enfekte. Kòman fè legim yo menm yo pral enfekte? Ebyen, se lè ke si chat la oubyen mouton an, li menm li enfekte ansanm avèk parazit la ki rele toxoplasma a, ebyen, si yo twalèt sou li, ok, sou legim nan oubyen sou fwi an kèlkonk, ebyen, ou menm ki pa lave fwi sa oubyen ou pa lave legim nan, pa egzanp kreson, epi wap manje l konsa, ebyen sa kapab fè w ou enfekte ansanm avèk an parazit sa ki rele Toxoplasma. Gon bagay ki vrèman etonan. Daprè resansman OMS li menm li fè, ebyen li wè moun ki enfekte ansanm avèk viris VIH la, yo menm yo konn gen sa yo rele toxoplasma a tou. Ok. Men, dèfwa, se pa lakay tout moun ki enfekte ansanm avèk VIH la yo konn jwenn li. E tou, yo konn jwenn li tou lakay timoun yo tou. E toxoplasma a tou, se yon parazit lòske yon fi ansent li menm li genyen l, lapoula li kapab fè l fè avòtman. Sa vle di ke nou menm lòm, n ap mache sou sa yo rele maladi. Ok? Sa vle di ke pa gen moun ki epanye. Ou menm ou gen dwa pa konnen l, li menm li gen dwa pa konnen l, paske li pa lan domèn nan medikal, men anpil medsen yo konnen ke mond lan li pouri ansanm avèk maladi. Sa vle di si ou menm, jounen jodi an, ou wè ou an sante, w ap fonksyone, ou vake avèk tout aktivite w, ebyen li enpòtan pou kapab lan di Bondye mèsi pou sa li menm li fè pou ou. Ok. Nou pral pase lan senptom e parazit sa ki rele toxoplasma. Lòske yon moun li enfekte ansanm avèk an parazit sa ki rele toxoplasma, ebyen dirèkteman moun sa li menm li vin gen sa yo rele yon fyèv ki deklannche. Ou gen dwa wè fyèv la deklannche sou moun nan jodi an, epi apre yon semèn moun nan pa wè l. Ou konprann? Epi parazit sa li menm, li la l ap fè dega lakay ou. Ok? E moun nan pral gen e gangliyon yo ki pral anfle. Dèfwa moun nan gen dwa santi bò gòj li, li santi gen yon enflamasyon. Ok? Lè l vale yon bagay, e bagay la, lè l ap desann, li desann ansanm avèk yon doulè. Ou konprann? E moun sa tou, li pral gen sa yo rele tou fatig tou. Moun sa, l ap, detanzantan, l ap santi ke li gen yon fatigan e tonbe leve. Depi w santi sa, li enpòtan pou w kapab ale lopital pou doktè kapab fè yon dyagnostik pou ou, pou l wè ki tip de maladi ke ou genyen. Dèfwa, moun yo konn yon ti jan neglije, e yo gen yon ti malèz, epi yo pran yon medikaman, malèz la pase, epi moun nan li rete la, epi apre yon mwa, moun nan li retounen gen malèz la, li pran yon medikaman oubyen l bwè te, paske le pli souvan moun yo pa renmen al lopital, yo di, ba yo bwè yon ti te oubyen yon ti te amè pou wè si yo te kapab lan geri tèt yo. Men m ap di w frè m, te amè a li enpòtan tou. Ok, te a li enpòtan, men fòk ou ale lopital, excusez-moi, pou doktè kapab fè dyagnostik pou epi pou l kapab mete w sou medikaman. Lè w bouyi te a, dòz la, ou pa, dòz la kapab depase. Sa vle di, dòz te a, paske dèfwa lè w bouyi fèy la, fèy la, li bouyi, li bouyi, li detenn. Ok, li tèlman detenn, sa vle di, dòz la li vin depase. Ou gen dwa bwè l pou yon bagay, epi li gen dwa geri w, men li gen dwa devlope yon lòt maladi lakay ou. Se sa fè ke li enpòtan, lè w gen yon malèz, w ale lopital, doktè fè dyagnostik pou ou, li voye w al fè egzamen, ou pote egzamen an ba li, li wè ki tip de pwoblèm ou genyen an, ki tip de maladi ke ou genyen an, ebyen, lè sa l ap kapab lan preskri w medikaman, lè sa w ap kapab lan geri pi vit frè m. Èske w konprann? Sa vle di li enpòtan pou kapab toujou ale lopital. Se la ke nou kanpe ansanm avèk emisyon sa Loudon Paul Dodos. Nou pa vle ale pi lwen, nou vle pou videyo yo kapab toujou e ratresi ou menm pou kapab gen tan pou kapab lan wè videyo yo. Semèn pwochèn, n ap vini ansanm avèk yon lòt maladi pou ou ki se fyèv tifoyid. Nou pral pale w de la fyèv tifoyid kote ke li kokobe timoun, li kokobe granmoun, li touye e kèlkeswa moun li kwaze sou wout li. Nou mande w pou kapab toujou rete kole ansanm avèk emisyon sa Loudon Paul Dodos. Lè sa, depi w gen yon maladi oubyen ou santi w gen yon malèz k ap frape w, depi w te kole ansanm avèk emisyon sa Loudon Paul Dodos, w ap vin konnen sentòm yo. Lè sa, w ap kapab konnen kisa ou genyen, fòk ou al lopital pou w kapab lan jwenn tretman nan men doktè. Ok, non pa m se Robenson Monsignac, an byolojis an medikal. Semèn pwochèn, n ap wè pou yon lòt videyo ankò. Plasma. Gon bagay ki vrèman etonan, se ke toxoplasma. Toxoplasma. Gon bagay ki. Vrèman.